Sa ou ye moun YouTube? Kòman nou ye? Sa ou ye, sa ou ye, ou konnen depi w di sa ou ye, se kalkil k ap kalkile. Kisa ye jodi a Mim? Nou konnen se toujou Mim epi se Love. Ok guys, jodi a nou pote yon challenge pou nou si n ap byen gade la. Ankò, ankò, ankò. Kote m gen yon ti melon nan mayo m. Kote m gen ti pat ti chen. Epi se yon challenge nou pral fè. Kote nou pral eseye. Men avan menm m kòmanse guys, m pap bliye di nou, pa bliye abòne ansanm avèk channel la, bay videyo a yon like, gade videyo a epi pa bliye kite kòmantè w pou di nou kisa w panse de videyo a. Ok guys, epi pa bliye di nou ki lòt videyo pou nou pote pou ou. Lè ou fin gade videyo a, ki videyo ou ta renmen wè, ou mèt poze nou kesyon nan seksyon kòmantè la, nou menm n ap reponn ou back, n ap fè videyo pou nou ka reponn ou guys. Ebyen ok, ann ale, se yon ti challenge, nou pral wè kiyès. Ok, jan Mim sot di nou an, nou konnen premyeman. Premyeman, ban m fon ti pale. Gade melon pou nou wè, di m kiyès nan ki pi gwo. Gen kòken nan jwèt la. Melon an mal koupe, pa m nan pi gwo. Men m konnen. An rive nou. M t ap manje guys. M t ap manje ti pal. E pak, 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 m ap pran sa la. Ok. Jan nou wè, jan Mim di nou an, se premye bagay. Tankou se yon onè. Tankou lè w parèt ou frape, ou rantre ou pale. Anvan menm ou ouvri videyo a kisa w fè? Ping! Ou abòne, ping! Epi ou gade l, si w renmen l ou ping! Ou like, ou renmen l plis toujou, ping! Ou voye l ba pi bon ti zanmi w nan. Ti zanmi w ki konn toujou di konsa, oh m renmen l, m renmen wè, pataje l ansanm avèk tout ex ou yo nèt guys, m renmen wè lè tèl bagay, tèl bagay, lè ayisyen sou. Ebyen voye l ba moun sa yo. E moun sa yo menm pral fè fanmi nan vin pi gran. Epi ou pral renmen fanmi nan. Epi pou wè se ou menm k ap pale ansanm ak fanmi nan, voye mesaj pou nou. Epi n ap kite ti kè pou ou. N ap kite tout ti bagay. Espesyalman n ap kite kè wouj pou yo menm. Moun yo twò espesyal. N ap kite kè wouj. Kè wouj n ap kite pou nou nan tout kòmantè yo nèt, nèt, nèt. M espere ke videyo sa nou bay nou konbyen like? 100. Paske fò se manje nou manje e m vle mwen m vle gen. Mim di silvouplè vini rele moun bal 100 like nan videyo a ok m pral mete sa nan edisyon videyo a 100 like mete 100 like epi nap vini ansanm avèk plis videyo pou nou ok fanmi nan san tade nou kapab wè. Nou chak gen yon tranch melon devan nou. Kòman nou pral kòmanse? Premyèman, nou chak n ap gade melon yo, n ap poze yo kesyon, n ap di èske w vle m manyen yo? Non, se pa konsa l ap fèt vrèman. Kisa l pral ye? Se kiyès k ap fin manje melon an avan? Ok? Kiyès k ap fin manje l avan? Pa gen kenbe ake men. Oh, sou tab la pou nou kite nou la, fò nou kenbe. Non, pa gen kenbe avè men. Non, fò nou kenbe. Ah, bon. W ap pwoche devan ti melon nan. Mwen jan Jerry te konn ap fè tonm nan. N ap manje l. San kenbe. Ok? Nou deja wè gon bò m deja tonbe paske moso pa m nan pi gwo. Ya wè? Moso pa m nan pi gwo. Ebyen ok. Ok guys, nou prale. San ou pa kenbe l, fò ou manje melon an konplè. Dakò? Fò w kenbe l. Non? W ap kenbe l sou tab la konsa. Non, ala yon bagay fasil papa. Lajan fasil konsa? Lajan pa fasil. Ebyen ok, nou prale. Retire men an. Fò nou kenbe. Non, mete, w ap mete men an konsa. Li pa fòseman pou kapab manje tout, li pa dwe fasil menm. Ebyen ok, n ap prale. Sa w ka manje, w manje l. N ap prale. Ok. Mwen si m p ap genyen mwen. Nou prale, n ap konte sou, rive sou konbyen? 5? 5. Lè m di 1, w ap di 2. Lè m di 3, w ap di a jiska 5. 1. 2. 3. 4. 2,000 years later. 5. Gade mesye pa gen kòken. Pa m nan te pi gwo. Men lan pa leve nan mwen pa. M pa ka kraze paske m pa ka manje grenn melon. Si w panse li fasil, w ap manje yon melon ak tout grenn. Jan Prince te di a. Si w panse fasil ou menm ki youtoubè, voye repons la ban nou. Fè yon challenge konsa tou pou mwen. San kenbe, menm san. Ah. Ou pa jete kamera. Ou ap mete men sou bagay la. E wè m non. Cheri, m pa te rele w vini avèk yon cheri la. Ou te konn sa m ta fè, mare l. Bon, sa ap mare m. M fini. Ou fini? M fini tou. Ay, m anvi vomi. Woy! Grenn melon. Woy! M detache pantalon m. Nou ka panse jwèt? Oh, gade yon vye ti moso melon. Ou vin manje avèk tout grenn pou wè èske li bon. M pa vle men malad. Wi. Se la plen anndan vant nou, kote fèy li pase. Fèy ap soti nan je, nan tou nen, nan zòrèy, nan bouch. Bon, m ap manje tou nan, m ap manje tou. Ou konnen pa, pa gen make mwen. Pa pran ti kras. Lè w pran ou ta blan tout moun. Meu Deus, oy oy oy. Aprè lave n ap lave. M te lan challenge. Non? Pa gen kenbe. Montre. Ou pèdi? M pèdi, wi. Vant m twò plen m pa ka bese anwo tab la ankò. M pa love gen. Si m t ap kenbe l, m t ap fè l konsa, m t ap bay, men vant an m plen epi m ap bese ankò. Tankou boul, boul, Yo vle soti. Peze sa. Wè jete kamera a. Ou tèlman pa atake fòs telefòn. An bèl. Ou pa ban m yen? Ou konnen m pa renmen bagay m gen. Bon mari ankò. Jete kamera. Wap vomi la. Ou ban m legen? M ba legen. M pa ka bese. M gen. Mete Team Love nan kòmantè a pou mwen. Meu Deus! Gade yon ri, tankou se yon rival dlo. Ban mwen tou nanm. M manje kanmenm, jis m pa ka fin bay li. Koz vant an plen an. Gade yon ti moso men, ou genlè se avèk grenn nan ki fè sa. Grenn yo, mwen m pa janm manje grenn melon premye fwa. M genyen, mete team love nan kòmantè a pou mwen, silvouplè ankò yn fwa. M chanpyon. Li lè li tan. Premye challenge love genyen. Non, m son m te gen yon non sitwon deja. M gen yon non sitwon, m te gen yon non espageti ankò. M te gen yon. Lè li tan pou banm chap, pou mete kouwòn nan, pou banm, pou banm twofe a men. Pou banm twofe a. Pou banm twofe a. Bouch an wap grate w? Tou nanm kap grate m, pase m te m te bwè ak tou nanm tou. Ay ay ay. Ok guys, nou ka wè jan sa rete. Men pam nan. Pou nou pa di kòken. Men pam nan. Voici le champion. Di kiyès ki genyen nan kòmantè. Oh! Men ou sa ko, kiyès ki gen ankò la? Bon, men ou menm ankò ou wèl. Men fò moun ta pa egzajere pou ta pa mete team mim anba kòmantè sa. Silvouplè, ranpli m ansanm avèk team love. Epi jan nou te mande a, nou te mande 100 like nan videyo a. Ni m te mande 100 like, silvouplè fè sa pou nou. Rele zanmi, pataje videyo a. Li pote melon pou gremesi. E pa li tap, e pa li tap vin fè. Oh li achte ekipman, bagay, chofe, menm kranpon gen nan pye l. Menm kranpon gen nan pye l, oh li pral, li pral byen maspinen bay. Vant ou twò plen? Wè, jan nou kapab gade a. Ebyen ok guys, sa se tout pou videyo a. Pa bliye abòne, like, pataje, gade tout videyo a epi kite yon kòmantè pou di nou Kisa w panse? Ok guys pa bliye m di nou Men m renmen nou anpil Bagay la bon pou love la ap manje toujou Men m renmen nou anpil san nou menm m paka avanse e san mwen menm tou nou pap Byen enjoy nou. Ya, sa vle di se nou tou lè, se nou len pou ki sipòte lòt, sipòte mwen menm map sipòte nou, map fè efò pou m pote plis videyo pou nou. Nou deja ap sipòte nou. M gen yon videyo pou m fè tankou pou m pale de e kòman e paske nou pa poste souvan kisa ki pase. Nou gen yon videyo pou nou fè sou sa pou m konnen kòman bagay la ye men nap vini avèk plis video pou nou guys menm si nou pa wè nou menm se 2 fwa nan semèn oubyen chak weekend nap fè efò ou chak lundi nap fè efò pou nou ka wè guys ayy bagay la bon bye guys nap wè nan yon lòt video bye. Anmwe. Love li lim pye. Ou pat manje grenn nan souka. Ebyen ok timoun se te sa. nou te gen pou nou jodi a. Nou fè anpil efò pou nou vin ansanm avèk ti videyo pou nou. Silvouplè, ba ti videyo anpil atansyon, ba nou ti like, kite kòmantè pou nou espesyalman. Fè sa pou nou. Like nou mande a, mi mande 100 like. Fè mi m kontan. M byen kwè se yon pi gwo felisitasyon li ta pou mi m tankou pou l gade li di, a m bezwen 100 like. Nou fè l jwenn 100 like la. Silvouplè, ann ale. Gade videyo a. Gade videyo a. Tout nan fen nèt. Pou n kapab wè kote mi m te mande nou like la. Epi ok, se te sa. Jodi a m soti chanpyon. Wee! Wee! Team love nan kòmantè. Ebyen, n ap rete la pou pwochen videyo ankò. Se toujou menm fanmi mim nan. Ciao! Yo, m dòmi. Cheri, m pa te rele w vini avèk yon cheri la. Ou te konn sa m ta fè, mare l. Bon, la mare m. M fini. Ou fini? M fini tou. Ay, m anvi vomi. Woy! Grenn melon. Woy! M detache pantalon m. Nou ka panse jwèt? Oh, gade yon vye ti moso melon. Ou vin manje avèk tout grenn pou wè èske li bon. M pa vle men malad. Wi. Se la plen anndan vant nou, kote fèy yo pase. Fèy ap soti nan je, nan tounen nan zòrèy, nan bouch. Bon, m ap manje tou nan, m ap manje tou. Ou konnen pa, pa gen pa non. Pa gen ti kras. Lè w pran ou ta blan tout moun. Meu Deus, oi, oi, oi. Aprè lave n ap lave. M te la challenge. Non? Pa gen kenbe? Montre. Ou pèdi? M pèdi, wi. Vant m twò plen m pa ka bese anwo tab la ankò. M pa love gen. Si m t ap kenbe l, m t ap fè l konsa, m t ap bay, men vant an m plen epi m ap bese ankò. Tankou boul, boul. Yo vle soti. Peze sa. Wè jete kamera a. Ou tèlman pa atake fòs telefòn an bèl. Ou pa ban m gen? Mwen konnen m pa renmen bèl gen. Gou mare ankò. M jete kamera. Ou ban m lege? M ba lege. M pa ka bese. M gen. Mete Team Love nan kòmantè a pou mwen. Meu Deus! Gade yon ri, tankou se yon rival dlo. Ban mwen tou nanm. M manje kanmenm, jis m pa ka fin bay li. Koz vant an plen an. Gade yon ti moso men, ou genlè se avèk grenn nan ki fè sa. Grenn yo, mwen m pa janm manje grenn melon premye fwa. M genyen, mete team love nan kòmantè a pou mwen, silvouplè ankò yn fwa. M chanpyon. Li lè li tan. Premye challenge Love genyen. Non, m sonje m te gen yon non sitwon deja. M gen yon sitwon, m te gen yon non espageti ankò. M te gen yon, lè li tan pou ban m chap, pou mete kouwòn nan, pou ban m twofe a menm. Pou ban m twofe a. Pou ban m twofe a. Bouch mwen pa grate w? Tou nanm k ap grate m, paske m te bwè ak tou nanm tou. Ay, ay, ay. Ok, guys, nou ka wè jan sa rete. Men pa m nan. Pou nou pa di kòken. Men pa m nan. Voici le champion. Di kiyès ki genyen nan kòmantè. Oh, men ou sa kiyès ki genyen ankò la? Bon, men ou menm ankò ou wè l. Men, fò moun ta va egzajere pou ta va mete team Mim anba kòmantè sa. Silvouplè, ranpli m ansanm avèk team Love. Epi jan nou te mande a, nou te mande 100 like nan videyo a. Ni nou te mande 100 like, silvouplè fè sa pou nou. Rele zanmi, pataje videyo a. Li pote melon pou gremesi. E pou li t ap vin fè. O li achte ekipman, bagay, chofe, menm kranpon gen nan pye l. Menm kranpon gen nan pye l, o li pral byen maspinen bay. Vant ou twò plen? Wè, jan nou kapab gade a. Ebyen ok guys, sa se tout pou videyo a. Pa bliye abòne, like, pataje, gade tout videyo a epi kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse. Ok guys, pa bliye m di nou, mi m renmen nou anpil. Bagay la bon pou Love la ap manje toujou. Mi m renmen nou anpil, san nou menm m pa ka avanse e san mwen menm tou nou pap. Byen enjoy nou. Ya, sa vle di se nou tou lè, se nou len pou ki sipòte lòt, sipòte mwen menm m ap sipòte nou, m ap fè efò pou m pote plis videyo pou nou. Nou deja ap sipòte nou. M gen yon videyo pou m fè, tankou pou m pale de e kòman e paske nou pa poste souvan kisa ki pase. Nou gen yon videyo pou nou fè sou sa pou nou konnen kòman bagay la ye, men n ap vini avèk plis videyo pou nou guys, menm si nou pa wè nou, menm se 2 fwa nan semèn oubyen chak wikenn n ap fè efò ou chak lendi. N ap fè efò pou nou ka wè guys. Ayy, bagay la bon. Bye guys, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye. Amen. Lovely, lim pye. Ou pa t manje granmoun nan souka. Ebyen ok, timoun, se te sa nou te gen pou nou jodi a. Nou fè anpil efò pou nou vin ansanm avèk ti videyo pou nou. Silvouplè, ba ti videyo anpil atansyon, ba nou ti like, kite kòmantè pou nou espesyalman. Fè sa pou nou. Like nou mande a, menm mande 100 like, fè menm kontan. M byen kwè se yon pi gwo felisitasyon li ta pou menm tankou pou l gade li di, a m bezwen 100 like, nou fè l jwenn 100 like la. Silvouplè, ann ale, gade videyo a, gade videyo a, tout nan fen nèt pou n kapab wè kote menm te mande nou like la. Epi ok, se te sa, jodi a m soti chanpyon. Wee! Wee! Team Love nan kòmantè a. Ebyen, n ap rete la pou pwochen videyo ankò. Se toujou menm fanmi mim nan. Ciao!